Ekran oubyen drive. Eskize m wi zanmi m, pandan m ap li nan paj 76, m wè jodi a gon randevou tonmtonm nan La Référence Bar Restaurant, anfas legliz Matinyè a. A kèl ide pou pa ta la? M di w Clément, tout nèg sa yo ap la, ou konnen. Clément e pa yon nèg k al manje nenpòt kote non. M di w sa, Clément chéri, e pa yon nèg k al manje nenpòt kote. Ou konprann? Epi, fò m di w moun k ap fè tonmtonm nan deja yo konfime m, m t al gade, m wè pilon an, m wè tout bagay yo, kondisyon ijyenik yo respekte. M pran desizyon m pou m pale de yo. Se paske m konnen y ap fè yon bon tonmtonm. Poukisa ou menm ki fanatik m ou pa pran desizyon pou al achte tonmtonm nan nan men yo? Yo ouvè chak jou, yo ouvè lendi, madi, mèkredi, tout jou ou konnen k gen nan semèn nan. E sa fè yo t ap mande m si semèn nan pa gen yon uityèm jou. M te di moun yo non, semèn nan pa gen yon uityèm jou non, e 7 jou k gen nan semèn nan. Enhen, yo t ap mande m, a, desizyon èske pa gen yon uityèm jou nan semèn nan? M di non, semèn nan gen 7 jou, ebyen 7 jou sa w mèt pase nan larefèrans lan. Chak jou, al byen manje, al byen bwè. Sof rale lajan w peye. E sèl sa m konnen. Men jodi a la, espesyal tonmtonm nan, Pa rate l zanmi m. Wè m gad nan paj 68 la, nou padon, paj 76 la, padon, paj 76 la, pa anba paj la. W ap wè l ekri, jodi a, randevou e nan la referans bar restoran, yon tonmtonm k ap pare a midi ki fèt nan bon kondisyon ijyenik. Nan Kanperen, wi, byen antandi, nan Kanperen, yon ti kote apa. Enben tonmtonm nan se yon tonmtonm k ap fèt de fason ijyenik. M di w Kleman ap la. Wè, lè m gad, wè, lè m gad sou kote liv la, m wè non Kleman monte. Non Kleman monte, Kleman cheri, se yon nèg ki renmen bagay. Lè l al manje yon kote, ou konprann kote a pwòp, m di w Kleman ap la. Sa vle di m ap tann ou nan la referans. Ann al pran tonmtonm nan zanmi m. Manje lakay, ann ankouraje l. Ann ankouraje bagay lakay. M ap tann ou, bon, m ap fè yon ti fèmen liv la, m pa konn lè m ouvè l ankò nan kisa m a tonbe. Men nan sa m tonbe a, m tonbe ladan l nèt, ann al nan tonmtonm nan.